Abinader pitit, depi maten m ap moute desann nan ti travay. Yo rete ap pede ban m yon ekip travay pou m fè pitit. M enève Nadège! Nadège, wi sè m pitit, m okipe la pitit. Nadège, piga la. Madan Jodi a 1 è pou raple m kapab swiv meeting nan sou Zoom. E m ap pran dejene m a 9 è, so gentan jere sa. Epi chak jou pou m ap di w m pa bwè kafe avèk sik. Mwen yo vini avèk yon siwo ban mwen anndan biwo a. So jere sa. E dokiman m ap mande w depi avan yè a ou pa janm pote l pou mwen. Jodi a dènye jou pou ban m dokiman sa. Wi. Nou lontan nan travay la, depi l fè midi ou gon sèten Nadège, w ap rele ak telefòn travay la pou w ap bourize ansanm avè l. Ou pa janm bliye rele Nadège ou a, men lè m ba w regle yon afè dokiman ou pa janm regle l. Lè fini dokiman mesye a, komisè a. Mwen m te kraze m patwon m pa nan radòt sa avè w. M pa ladann ou di m twòp bagay pou m fè. Oh, se te madanm ou ki te vin devan m lan. M ta fout madanm ou 3 kalòt. Paske ou mande m twòp bagay. Kòman m pral fè fè tout bagay sa alafwa a? Oh, oh, e bagay moun ap merde sante moun. E dwèt ou bezwen fouye kote ou pa sipoze fouye l patwon. M pa nan radòt sa mwen menm. M ta fè yo pèdi travay sa mwen menm. Oh, oh, papa la Nadège tou.